A, jan m ap gade a la, bagay yo pa bon pou 400 Mawozo ditou non. Hey! Nèg yo pran frap la ki pa piti. Pandan m pral ba w detay sou 400 Mawozo, kite m di w, ou sonje kesyon kidnaping? Minis jistis ki nan kidnaping, bagay sa fè pakèt pale anpil, ou sonje? Ebyen, non sèlman misye bay detay, men, gon lòt koze. Misye pwofite mete anpil bagay nan lari. Èske w konnen kòman Moïse Jean Charles fè gen paspò diplomatik la? Ou konn a ki kondisyon epi kiyès ki ba li l? Ou gen detay sa yo? Pa gen pwoblèm. Si w pa genyen yo, poze w. E menm lè w genyen l deja, gon bagay ki enpòtan. Tout sekrè ki devwale nan dosye sa a, li enpòtan fòk ou konnen. Nou fèk kare gen pwoblèm. Èske w konnen dcpj jwenn kouto ki te blese bandi lan moman yo t ap kidnape Jacques Pierre Matilus lan, alò t ap tante kidnape l paske misye li menm yo te ba l plizyè bal sou wout Dèlma. Ou sonje bagay sa? Machin Nenel Cassy te nan zòn nan depi menm moman an. Ebyen, yo jwenn kouto sa nan machin Nenel Cassy. Sa l t ap fè ladan l? Antouka, w ap jwenn detay. Men, M gon bòn nouvèl pou ou. Wi. Bòn nouvèl la, se ke pastè a, li libere. Pastè yo te kidnape a, libere. Kite m di w, Facebook nan gwo pwoblèm la a, paske gen gwo, gwo, gwo temwanyaj k ap fèt sou Facebook, e bagay sa a, hey, antrepriz la riske gen gwo, gwo difikilte. Mwen pral vin ak detay pou ou. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mwen rele Kesnel Dorléan. Èske w konnen lapolis la deside mete yon volim sekirite la a? Se pa rans non. Se gwo operasyon k ap mennen sitou nan yon seri de zòn, pa egzanp Maren. Rete la. Kite m pran ti tan tou piti pou m salye chak grenn moun k ap gade an Repiblik Dominikèn. M pa ka pa salye nou menm paske n toujou la. Men, an palan de Repiblik Dominikèn, li enpòtan pou m voye yon ti big up spesyal pou Sofia Massillon ki li menm pa janm lage, ki toujou la. Gabriel Dieulemy, Prévil Ismaël, kenbe la. Lè nou di m ki kote n ap gade videyo a menm jan Mackenson Joseph ki an Repiblik Dominikèn fè sa, lè sa a li ankouraje m pou m voye big up la pou nou. Jòji Aristide, bon bagay! Bon! Sa k pase menm? Sa k ap pase a Moïse Jean Charles la a? Poukisa tout bagay sa a? An nou swiv. Kiyès ki mete w nan gouvènman Ariel la? Oh, anvan w rive nan sa, mwen menm, chak gouvènman k rive, j'ai été le conseiller du Premier ministre. Paske apre Sonapi, mwen menm mwen vin konseye Jouthe, mwen vin konseye Claude Joseph. Lè Claude Joseph vini, malgre ke Jouthe ale, yo fè m siyen yon kontra kòm konseye Jouthe tou, kòm konseye bagay. Mentnan, m te gen de bòn relasyon avèk Ariel Henry, pa vre? E se yon bagay ki diskite devan prezidan Jovenel ke pou mwen menm mwen minis de lenteryè. Gen moun ki met nan tèt yo kòm prezidan Jovenel mouri, se sa k fè m vin minis. Non. Jovenel te konnen m ap minis de lenteryè. E gen moun ki kouri bwi ke bon e ke e senatè Moïse Jean Charles mete m kòm minis de lenteryè. Wi, non, wi. Pou ta gouvèn Gary. Senatè Moïse Jean Charles ki zanmi m depi 2004, 2005, kèlkeswa pòs m ap pran nan yon gouvèneman, kèlkeswa pozisyon l genyen, se un ami et je lui, m toujou fè l pa. Li pa t janm te konn di m, pou des raisons X, Y ou Z, li pa di m, li pa janm di m pa pran yon pòs. Pour la première fois de son existence, li di m konsa, kite l! Nou bezwen w toujou wi. Pòs sa a pa sanble w. Ou pa konnen jan yo konn ap pale de minis de lenteryè k ap negosye avèk bandi, k ap sesi, k ap sela. Nou bezwen w toujou. Moïse tèlman ensiste. Pou w pa pran pòs la. Wi. Lè m ap kite lakay li, m di l bon m p ap pran l. Paske si moun nan zanmi w. 107.7 FM stereo. Si moun nan zanmi w, li di w li bezwen w toujou. Donk sa vle di se si w fè sa, li p ap jwenn ou ankò. Li p ap jwenn ou ankò. Donk sa sa vle di? Nou menm, a bon entendeur, salut, m p ap fè, Depi w pran li. M p ap fè tèt di, epi m di senatè, bon, e m p ap pran pòs la. M pran machin mwen, m soti kote l te ye a, ok, m pral lakay mwen. Anvan m rive lakay mwen, m gentan fè youn ou de konsiltasyon nan telefòn avèk moun, mwen di yo, bon, e yon minis de lenteryè, li sipoze fè x, y, z, etsetera. M pa menm di moun yo ke m ap minis de lenteryè. E ni madanm mwen tou. Lè nou pale, m annik rive lakay mwen, m rele Moïse, m di, ou konnen se pòs sa m ap pran? Ah bon? Yes. Ou di misye sa. Sa l reponn ou? Yo te ofri m lòt pòs. Wi, sa l reponn ou? Misye pe bouch li. Paske li gentan fin ban m konsèy. Lè w gen yon zanmi w ba l konsèy. Si l fè, si l fè sa l, sa l. Pèmèt mwen wi, Gary, si w gen yon zanmi, li di w li prale e Petyonvil, ou di gèt mesye, jan bagay la, wout la ye la. Pa fè. M pè pou ou wi, si w ale Petyonvil. Li pa di m pa fè non. M pè pou ou wi si w pran wout Petyonvil la, ou pran kamyonèt la Petyonvil. Kounye a, moun nan di w non, li p ap fè l, epi lòt talè l rele w, li di w li prale kanmenm. Epi w aksepte. Paske mwen menm gen de lòt pòs ke yo te ofri m. M di yo menm, se yo m p ap ka fè. Pami lèkèl, eskize m wi, yo te pale m de pou m ta direktè LONA. Se li menm mwen di k pa sanble m. Paske mwen menm se yon moun m renmen aji, m renmen gen rezilta. E ou konn tande tout sa k konn tande w ap pale de LONA. Wi. Se yon kesyon de kòb w ap jere. E mwa, mwen di, ça ne m'intéresse pas. Paske m sot di w, Gary, m se yon kretyen, j'ai la crainte de Dieu. Donk, si yon moun pral mete m nan LONA, epi pou m ka fè x, y paske m nan LONA, m tou prefere pa rantre ladan l. Ok. Yo ofri m lòt bagay, men m di l konsa, mwen panse. Donk se Jovenel ki mete w. Non, tande. Mwen di l ke mwen panse ke m ka itil peyi a, m ka gen rezilta, m ka pi itil nan yon pòs konsa, e ke se pòs sa m ap pran. Donk se Jovenel ki mete w. Jovenel aksepte pou mete mwen minis de l'interieur, e si w gade byen, e tout sa m ap pale w la, Jovenel poko mouri non, li poko sou wout mouri. Wi. Ok? E mentnan, lè 24 è avan ke gouvènman an monte, yo asasine prezidan an. Men gouvènman ki t ap monte a, m t ap ladan l kòm minis de l'interieur. Dakò. Mentnan, e depi lè w minis la, ou pa janm fè anyen pou Moïse? Ou pa janm wè Moïse? Ou pa janm pale avè l? Oh, mwen, ou wè m di w, Gary, Moïse c'est un ami. Tout comme Ariel c'est un ami. Sa w fè pou Moïse? Sa w fè pou Moïse? Sa m fè pou Moïse? M pa pran moun, m pa pran, bon, m pral ba w egzanp Ou pa pran pèsonn non plis pou pitit Desalin? Tande, zanmi, m te gen yon moun ke yo di m ki gen yon doktora, yon doktoran, alò, paske l poko gen doktora a, men yon etidyan doktora, ke yon lòt moun rekòmande m pou m pou m pran kòm konseye an kolektivite teritoryal. Lè m pale Moïse sa, li di m non, kite l, pa pran l, paske li p ap bon pou ou, pa pran l. Se yon moun pitit Desalin ki te kandida pitit Desalin. Mwen menm mwen rele moun nan, m di l, bon, men sa yo konseye m, je pourrais t'utiliser plus devant nan yon lòt kapasite. Men pa pou, pa pou, pa pou lenstan. Donk, sa vle di ke mwen menm, otomatikman, mwen menm, mwen demake m. Paske ki sa k rive? Moïse se yon moun, li genyen yon bon baz nan peyi a. Donk, sa vle di tout moun met nan tèt yo, minis lan se zanmi m, se minis Moïse, men bagay. Wi, se sa yo di. Se sa yo di. Lè w minis, e mwen menm mwen di w, antanke kretyen, chak samdi, m patisipe nan yon reyinyon de priyè, kote mwen menm, etranje ap tande mwen priye pou gen de dirijan ki konnen lè yo nan pòs, yo la au service du peuple. E se pa pèp la ki la nan sèvis yo. Dezyèmman, mwen menm pèsonèlman, m te konn priye pou Bondye pèmèt mwen sèvi pèp ayisyen nan yon lòt nivo. E lè m pran pòs la, j'ai eu à dire à ma famille et à mes amis, menm sekirite m konn tande m ap di sa, m pa pran pòs la pou zanmi, m pa pran l pou fanmi, m pa konn zanmi, m pa konn fanmi. E poukisa ou konprann mwen di sa Gary? Se pa kè m pa kè pou zanmi m, e pa kè m pa kè pou fanmi m. Mwen menm mwen di konsa, si m fè travay mwen byen, si m fè travay mwen byen e ke kounye a nou gen yon klima de stabilite nan peyi a, pou peyi a ka gen yon relans ekonomik, lè sa a, se lè a l ap bon pou fanmi m avèk pou zanmi m, Gary. Si mwen menm mwen rete, m ap jere bagay la an ti zanmi e fanmi, m ap fè 2 jou ladan l, epi kounye a menm tout bagay kraze epi ale. Paske mwen menm mwen te di zanmi m e fanmi m, e m te di Ariel, Mwen menm m te vle, lè m rive nan pòs la, mon but, se ke nan 3 ou 4 mwa, j'étais prêt, ke mwen menm teknikman, mwen pare pou yo ka fè eleksyon nan peyi a. Sa vle di ou di m pa gen okenn manm Pitit Desalin ki nan ministè enteryè menm? Tande, écoute, gen manm tout kote, yo menm di gen bandi ki ap travay nan ministè de l'intérieur, mon frère. Ou konprann? Yo di gen bandi k ap travay nan ministè de l'intérieur, yo met moun yo, yo met ti fanmi yo, menm jan yo di gen nan lapolis. Donk se nòmal w ap jwenn de moun. Èske mwen menm mwen konnen yo? Non. Men ou menm, ou pa mete manm. M pa mete pèsonn antanke pitit Desalin. Kounye a, ban m wè si se ou k fè sa. Ban m al gade m wè si se ou k fè sa. Tande non. Ou konnen Moïse gon paspò diplomatik. Anpil moun pa, bon, e pa, paske depi l gen paspò a, minis enteryè a pa ka pa okouran e premye minis lan pa ka pa okouran. Lè w tande sa ou menm, èske se ou k fasilite l? Paske m panse nèg imigrasyon yo pa pral fè yon paspò diplomatik pou Moïse pou yo pa mete okouran. Eksplike m. Di mwen. Mwen menm, Moïse ap pati pou l ale nan yon evènman k ap onore Ayiti. J'ai eu la nouvelle. M ekri minis afè etranjè la, mwen di l konsa, renouvle paspò Moïse. Maintenant, le ministre de faire une forme ki mande renouvellement de passeport, epi l make officiel ladan l. Officiel, exact. Maintenant, le passeport qu'on est en train de renouveler, c'est un passeport diplomatique. Donk, si w ap renouvle yon paspò diplomatik, ou bay paspò diplomatik. Ou gen dwa jwenn des circonstances, oubyen ou di X, Y, Z. Men, tout ce que mwen menm mwen konnen an diplomasi, an diplomasi, on ne perd pas son rang. Lè w pran ansyen prezidan Obama parèt, yo di l Monsieur le Président. Lè w pran ansyen prezidan Bush parèt, Monsieur le Président. Ou pran ansyen minis parèt, Monsieur le Ministre. Lè w pran ansyen prezidan parèt, Monsieur le Président. Se konsa ke l ye, se konsa m abitye wè l. Donk, mwen menm, mwen konnen ke bagay la, e m pral pi lwen. San pou otan fè ekòl, paske mwen di premye, mwen di minis afè etranjè la, m ap verifye sa, ok. Men, mwen konnen ke yon peyi gen dwa chwazi ke li gen yon moun li voye reprezante l nan yon evènman ki Men se pa ou k bay, e pa ou k bay paspò diplomatik la. Se pa yon paspò ke m bay. Mwen ekri minis lan, mwen di, m mande renouvle paspò a. Donk, kounye a, minis lan voye fòm lan ki make renouvèlman e ofisyèl. Se nòmal, si y ap renouvle, yo ba nou paspò diplomatik. Si w te gen yon paspò ofisyèl, yo pa ka. An, se yon paspò diplomatik li te genyen li menm? Wi. Donk yo renouvle paspò diplomatik pa l la? Men nòmalman, piske minis lan voye yon fòm ki di renouvle paspò l. Wi, se vre, l make paspò ofisyèl, men le passeport qu'on est en train de renouveler, c'est un passeport diplomatique. Sa Moïse bay la, se yon paspò diplomatik Moïse bay. Bien sûr. Si l te bay yon paspò ofisyèl, donk se ofisyèl. Non, si nan dosye ministè a, li gen renouvèlman, se te yon paspò ofisyèl li te ye, yo t ap ba l renouvle yon paspò ofisyèl pou li. Gen moun ki tou kareman konsidere atak sa yo kòm des attaques ciblées kont Moïse Jean Charles pa rapò ak pozisyon politik li. Gen moun tou ki jije ke Moïse Jean Charles nan kèk bagay ki mal, sitou akoz paspò diplomatik ke l genyen an. Kisa w panse de dosye sa ou menm? Ki pozisyon ou pa rapò ak tout dosye sa yo? Èske w kwè vre se pa minis la ki te kidnape pastè a? Ou panse pastè a di nou verite? Hein? Antouka, kite m di w, anvan m ba w detay sou 400 mawozo a, kite m di w, pastè a relache. Tande detay yo. Pawòl. Bon, yo fè ti soti a. Eske pastè a libere? M ap tann pou m ba nou. Wi, pastè a nan wout pou l rantre lakay li la, Guerrier Henry. Nou an mezi pou n konfime sa nan Boukante Lapawòl, pastè a nan wout pou l rantre lakay avèk tout mesye Nòman de Café Selecto. Ok, sa vle di ke se konfime moun yo libere. E m ap pran yon ti tan pou ke m kite Valestin bay enfòmasyon ankò, rebay li, paske nouvèl la, tou anrejistre l, hein, se Boukante Lapawòl. Valestin, ou gen primè a, bay nouvèl la. Boukante Lapawòl. Wi, alò, Boukante Lapawòl, jan m di la. Ou pa ka ri, si ou pa met ri ladan l, ann ale, reprann ankò. Ou pa ka met ri. Se sitwayen an, wi. Nou an mezi pou n konfime. liberasyon pastè Ferre Michel aswè a avèk Normand e yo nan wout la pou yo rive lakay yo. Èske gen lajan ki te bay, piske nou konnen gen yo te mande yon dezyèm, yon 800 000 dola ameriken, èske yo bay li? E sa nou poko genyen sa, nou poko ka konfime sa, men sa k sèten, pastè Michel avèk tout mesye Café Selecto a Normand, yo nan wout pou rantre lakay yo. E sa m renmen nan peyi Dayiti, pa vrèman gen garanti ke pral gen limyè ki fèt, malgre tout akizasyon sa yo. Pa gen moun ki konnen pi devan sa k pral pase, èske vrèman n ap rive jwenn yon solisyon, n ap rive jwenn yon repons ak sa? Èske se minis la k fè aksyon an? Hey! Pa gen moun ki pral vin rele w pou eksplike w. An Ayiti w ye. Sitou lè se chèf yo k nan afè yo. Pa gen moun ki pral di w, wi, bon se chèf a chèf. E menm nou menm lan, monchè, kase fèy kouvri sa epi sa w tande a la, nou la n ap fonksyone. Paske si w pastè, yo kidnape w nan madanm yon lòt moun. A bon la fè la? Bon, sa pou m di, m pa konprann, m twouble. M pa di ke pastè a yo te dwe kidnape l, jamè pa gen sa. Pèsonn moun pa merite move tretman. Men, lè w tande yo pran yon pastè nan madanm moun, ou menm ou yon ti jan ap di kèk mesye sa k ap pase konsa? Kote m pran la a? Sa w konprann de pawòl sa a ou menm? Hein? Zanmi m, sa w konprann? Antouka, lapolis deside mennen operasyon. Operasyon pou pran bandi. E lapolis vini, frape lestomak, bat kò l la, jis pou l ka pwouve nou ke y ap travay, a kisa yo parèt, yo fè konnen nan tout operasyon ki te moute a, yo sezi yon 9 milimèt. Bon, men detay 400 mawozo. Antouka, dosye 400 mawozo a prèske s on dosye ou santi ki lou. Si bagay y ap vire konsa la a, mèsenè yo nan men 400 mawozo, pèsonn moun pa di anyen wè l ap brase konsa, dosye a, li pi lou ke jan n ta ka panse. E nan menm chèn sa k t ap moutre Lanmò 100 jou ki t ap antere sòlda li. E ra fwa Lanmò 100 jou parèt avèk vizaj dekouvè, tout moun wè l kòrèkteman. Epi ki sou yon wout nasyonal. Se pa anndan, kòmsi m ta di w, nan yon zòn, yon kwen nan pwovens Kwadèboukè a non. Otowout lan menm. Ou wè l kanpe pikòp doub kabin li ke l te vòlè epi w wè epi l ap mache san pyès enkyetid. Mwen la, m anvi di Lèzetazini, m konprann jwèt la. M konprann jwèt lan, m ale avèk yon moun ki pa konprann jwèt lan. Mesye, rendez-moi fou ou sage. Kòmsi Lanmò 100 jou gen plis taktik, gen plis estrateji ke Ben Laden? E Lanmò 100 jou gen plis taktik ke Pablo Escobar? Pablo Escobar ki te fè fozi, fè yon bann moun de resanblans li ap mache pou twonpe vijilans Lèzetazini, malgre sa, yo rive pete zizye l. An Lanmò 100 jou plis entèlijan, gen plis teknik pou l kabre FBI, pou l kabre la CIA ke Saddam Hussein, mesye. An Lanmò 100 jou plis, gen plis taktik, teknik ke Kadhafi, ke El Chapo. Antèman, fè deklarasyon, pran tan, fin antere, rantre lakay, retire kostim, met rad, pandan ke l gen 17 Ameriken nan men l? Ah non! Ah non! Finalman, je m'y perds. Wi, je m'y perds, trè franchman, m pèdi. M pèdi devan reyalite peyi a. Konsènan foto yo, m gen 2 moun ki di m se pa bagay ki fèt kounya. E poto elektrik yo? Wi, se depi sou Jovenel. Ok, yo te An peyi lòk. Yo te met poto yo? Wi, yo t ap fè sa. Oh, bon, souhaitons-le. Souhaitons-le. Men tou, e nou, tout moun konnen filozofi e Radyo Karayib, liy radyo a, e Gran Boulva lan, voye kab la pou mwen. Nou pa fè pwomosyon pou banditism. Nou pa fè apoloji de la kriminalite. Men gen de bagay lè w tande yo, ou oblije pataje yo avèk popilasyon an. Mwen menm, lè m ap tande mizik Guerrier Pierre R, m pa tande mizik lan jan anpil moun tande l lan. E tankou nou pa moun nan, chak fwa m ap tande l, m ap gade tèks ki ekri an. E se ladann pou ale pou pwize. Men, Izo de Vilaj de Dye, misye fè on, misye sòt on tib. Misye sòt on tib. Lè m pran san m yèswa pou m tande l, petèt m p ap tande l avèk menm zòrèy ak tout moun, men gen yon bagay Izo di nan tib li a ki mande anpil refleksyon. Ou te fin ban nou l, epi kounye a w vle pou pran n de fòs, san w pa menm dyaloge ak nou. M te gentan gen presantiman ke se avèk Leta ayisyen l ap pale. Epi, li pwente di dwa dirèkteman sou Leta. E men gon bagay ki di nan mizik lan ke nou pral tande la, li di, se pa ra, e pa branch yo pou n ap plede koupe. Si n ap plede koupe branch yo, se tan nou n ap pèdi. Men e rasin nan? Rasin nan rete la. A! Se gwo koze. Donk, m t ap tande yon zanmi ki di yon bagay. E sa l di a, m pran anpil tan pou m fini pa konprann li. Li di, konsidere sou latè de pi gwo ènmi yon moun se bon zanmi w ak fanmi w. M di, waw! M pa konprann. Epi l ale an pwofondè, li di, sekrè w se bon zanmi w ak fanmi w ki konnen l. E se li menm ki pou mete l deyò pou yo atake w. Paske ènmi deyò a l pa konnen sekrè w la. E jodi a Izo konfime l. Pifò polis nan gang. E kiyès ki pwodui gang yo? Se pwòp Leta. Mèt pwen ranmase pwen l. E youn nan bagay nan finalite tib li a, li di si se branch yo n ap plede koupe, tan nou n ap pèdi. Paske rasin yo pwofon. E chak grenn branch nou koupe, apre 1 an, 6 mwa, 7 mwa, yo repouse pou lapli bèl. Donk, Leta, w ap pran responsablite w, paske nan kafou nou rive la a, nou veritableman rive nan kafou tenten an, e n ap kesyote tèt nou, ou kwè n ap chape? Èske gen posibilite pou nou chape? Pierre R. Guerrier. Izo, nouvèl star rap la an Ayiti, star lanmò, star kidnapping ki fè de Ayiti City kidnapping jodi an pou n reprann yon tit de yon dokimantè fransèz sou. Èske w konnen dcpj jwenn kouto ki te blese bandi lan moman yo tap kidnape Jacques Pierre Matilus lan, alò tap tante kidnape l paske misye li menm yo te ba l plizyè bal sou wout Dèlma. Ou sonje bagay sa? Machin Nenel Cassy te nan zòn nan depi menm moman an. Ebyen, yo jwenn kouto sa nan machin Nenel Cassy. Sa l tap fè ladan l? Antouka, w ap jwenn detay. Pandan nou nan ensekirite, ou te tande mèt Samuel Madistin maten an? Woy! Samuel manje Nenel Cassy. Non, li di verite oubyen l manje l? Misye manje Nenel Cassy. Mwen mèt Samuel Madistin di nan dcpj twouve kouto ki te nan men Jacques Pierre Matilus. Ou sonje, ou sonje, gon entèvansyon t ap fè, gon bagay, enfòmasyon w te bay nan afè kouto a, zanmi ki te pran kout kouto a. Wi. Hein? Wi, wi, wi. M sonje wi. M sonje. DC, Mèt Samuel Madistin konfime sa wi. Non, se dcpj ki ba l enfòmasyon an. Wi, se dcpj ki ba l enfòmasyon an. Li kouto ke Jacques Pierre Matilus te blese moun nan Dèlma 40 lan. Youn nan asasen yo. Youn nan asasen yo. Yo jwenn li, yo te jwenn li nan machin Nenel Cassy. Voilà. Yo jwenn kouto sa nan machin Nenel Cassy. Se sa Mèt Samuel Madistin di sou Non, sa, men sa l vle di, sa vle di ke selon dcpj, se ekip Nenel Cassy ki t ap eseye leve misye. Wi. Men mesye nou fè peyi a mal anpil. Nou fè peyi a mal anpil, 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 anpil. Nou fè peyi a mal anpil. Kounye a, m ap tann, premyèman, Lise Quitel k atake Pierre Espérance. E m ap tann Nenel Cassy ki atake dcpj. Non, pa dcpj, Samuel Madistin. Non, se dcpj li rapòte. Non, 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 men Samuel ki di l. Li rapòte dcpj. Non! Ok, men pa dcpj ki di l. Kounye a Samuel la ap bay eksplikasyon, paske si l di, si dcpj di l pa okouran de sa, fò l atake egzakteman moun ki fè deklarasyon an. Kounye a, moun ki fè deklarasyon an a bay sous li lè l rive nan tribinal la. Èske w konprann mwen sa? M pa konn si w konprann non. Wi, wi, wi. Men moun ki pale a. Alò, DC, Samuel Madistin pale sou yon sous ofisyèl, e sa k fè l di dcpj. Dcpj se polis jidisyè la, se li ki mennen ankèt li an fonksyon de done ke l genyen. E Samuel Madistin gen òganizasyon k ap defann dwa moun, li gen bagay nan men l, epi li lage. Li lage, men Samuel pou misye atake. Li lage. Se Samuel pou misye atake. Se pa, se menm pa dcpj. M pa konn si w konprann non, se Samuel pou misye atake. Ok? Ou pa menm vin atake m la a tou mwen menm, e pa mwen menm. Dayè ban m li tweet Metronome nan pou ou. Ok? E, ou konprann? Ban m li, ban m li tweet Metronome nan pou ou, epi, epi ou kòrèk. Ok? E, tweet la piblik wi mezanmi. Valson pa genyen l? Depi yo ale sou sit Metronome nan, y ap jwenn li wi. Y ap jwenn li? La DCPJ a trouvé dans une voiture appartenant à Nenel Cassy le couteau avec lequel Jacques Pierre Mathilus avait blessé l'un des assassins avant d'être tué à Delmas 40B le 3 février dernier, selon les révélations de Maître Samuel Madistin sur Vision 2000 ce lundi. Oubyen ce lundi 25 octobre 2020. Ou wè tout koulwa, ou wè tout pakou enfòmasyon an fè? Li soti nan dcpj, Samuel Madistin vin di l sou Vision 2000, l al jwenn FJKL, li vin di l sou Vision 2000, Metronome fè yon tweet avè l. Epi epi Boukante Lapawòl. Rele Metronome. Rele Metronome. Nou pa angaje anyen men tèks sa la. Rele. Hein? A di, si Nenel gen pou l rele, e pa de medya l ap rele lajistis. Non, men, non, kòm li te tande l sou Vision 2000, li tande vwa moun ki di l la menm. Wi, ok, l ap ale tcheke moun nan. Ok, men sa mwen menm m ap di Nenel tou, si w t al dcpj, monchè, dcpj t ap. Men sa dcpj fè lè l jwenn kouto a? Se yon endis li ye, wi. Non, men èske l tande Nenel? Li te envite Nenel. Èske, men kòman l fè jwenn kouto a? Paske machin nan t al gare pi wo nan 40 B a. Oh, sa di machin nan te egare yon kote. Machin yo di yo pèdi kontwòl machin nan. Machin ki te krible a bal la, ou se bagay sa. Wi, machin ki te krible anba bal la, epi moun yo soti, moun yo soti jan yo soti a. Èske w te wè machin nan? Non, mwen rapòte w sa, sa yo te di a. Machin ki te krible anba bal la, epi moun yo soti jan yo te soti a. Monchè, Valestin. Men fò n fè yon bagay ak sosyete a, wi. E fò n fè yon bagay avè l. Tann yon segond, gen yon zanmi ki tèlman renmen m, li di m, Guerrier, je t'aime tellement, écoute ça. Wi, alò ke ou wè a nan machin Nenel Cassy. Alò, ou panse nèg sa kapab opine jodi a sou yon direktè jeneral lapolis, pou l gen kontwòl direktè jeneral lapolis, pou l al chanje moun nan dcpj, pou l al elimine dosye? Ou panse ke se de polis sa a nou bezwen? Nou menm! Men bon, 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 fon ti, fon ti kanpe la. Men, men la, lapolis pa fè anyen. Dcpj gon rapò klè nan men l konsa epi pa gen anyen. Ou pa sonje si dcpj te konvoke Nenel Cassy, li te fè konferans de près li pa prale? Ou pa konn sa? Donk, li gen enterè pou dcpj pa fè travay li. Li gen enterè pou gen bandi k vin nan tèt polis la, pou yo met polis la, pou yo pran kontwòl polis la pou fè vagabondaj. Mwen menm m p ap pale. Non, di pa ale a, talè, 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 mesye Madistin. Ou gen dwa di w pa prale, men lè w gen yon dosye nan men w konsa, paske mwen menm, e premye fwa m tande, se vre yo te rele Nenel Cassy vini pou yo kapab entèwoje l. Men kontni, non, sa se yon lòt bagay, men lè moun nan pa ale a, sa k ka rive? Lapolis gen swivi l ap fè. Wi, se sa, pa kont, kounye a, m dakò avè w a 100 pousan. Dakò avè w a 100 pousan, fò lapolis fè swivi, w ka pran dosye sivil lan pou, men li klè, dakò avè w a 100 pousan. Men mentnan, èske l pa fè swivi? M pa ka di sa tou non. Paske m pa genyen yon rapò de dcpj. Vwala, sa se sa. Se, alò, tann mwen gen, se menm kesyon Marie-Lucie poze Mèt Samuel Madistin an, se li. Se vre yo te rele Nenel, dcpj rele Nenel Cassy. Kounye a, si w gen yon rapò, ou gen tout enfòmasyon, eleman kle sa yo, Nenel Cassy pa genyen, epi, kòman, iminite palemantè ankò. Sa vle di se mache pran l ye, se mennen operasyon kote l jwenn nan arete l. Dayè, ou, dcpj toujou konn kote Nenel Cassy ye. Dcpj tou, li bay konferans tout lasent jounen nan 60 lan. Tout lasent jounen y ap bay konferans. Mwen menm, m pa yon moun kòmsi n ap fè yon bann rapò. Rapò yo poukisa n ap fè yo? Nou fè rapò yo, nou nome jij chak ane, dcpj la nou pase moun ladan, epi gen prizon. Bon, si n ap pwodui de rapò, gen majistra la, gen prizon, fò moun yo gon kote pou y al reflechi pou sa yo fè. Yon moun pa ka leve yon bon maten, li di bon, m pral egzekite Jean Ismaël Valestin, m ap fè Jean Ismaël Valestin sispann viv. Ou ka fè l, men avèk espwa fanmi mwen, zanmi ke mwen genyen, konnen gon yon sistèm ki la, gen lajistis, gen lapolis, ki pral mete moun sou kote pou l reflechi. Epa ti nonm nan mouri, li mouri toufe Ozetazini. Men nèg yo jwenn ki koupab nan lanmò a la pral pase 22 lane, 6 mwa 22 zan, 6 mwa nan prizon Guerrier Henry. Donk sa vle di, lè dcpj gen sa nan men l, lè dcpj gen sa nan men l, poukisa se kounye a l vini tou? Atansyon wi, poukisa se nan moman sa l vini? Li vini nan. Revelasyon an. Non, m ap, non, li gen yon kontèks, monchè. Wi, se, fò n gade tou. Li vini nan yon kontèks kote ke yo nome Elbé kòm direktè jeneral lapolis. Elbé se pwòch Nenel Cassy, se pwòch Jocelerme Privert, se la menm ekip. E piske enfòmasyon yo ta fè kwè, selon de moun ki otou de kesyon sa a, ke se ta ekip Nenel Cassy ki ta pwopoze misye, Ann gade pou n wè si yo revoke dcpj yo mete yon lòt moun nan. Alò se Fosèn Moreau ki pral dcpj m kwè. An, y ap revoke Leconte? Non, Leconte se Fransèn Moreau, e sa k fè enspektè jeneral an chèf la gentan enstale. An, si yo revoke Leconte, enben Nenel Cassy klè wi. Non, dosye a nan dcpj. A pa fè sa monchè. Non, gon kote, non, le DC, alò. Ou fou monchè. La dcpj. Non monchè. Yo travay pou le commissaire du gouvernement. Gon bann bagay ou pa konprann monchè. Gen de pòs kle yon nèg bezwen nan peyi a la, e pou l e pou granmesi gen nèg k ap, k ap, k ap, k ap gade pou yo si te ka jwenn ona. Se paske yo gen de prè ke yo fè nan enstitisyon sa a, nèg a di w mwen menm kote m pral peye l, nenpòt direktè k monte se moun mwen epi l blanchi. Valestin pa fè sa monchè. Lè nèg la ap chèche chaje pòs, li fè yon bann kalkil an fonksyon de sa l bezwen an. Se Fransèn Moreau k ap pral dcpj. Enben Fransèn Moreau dcpj, Nenel klè. Ki dcpa. Nenel klè, Nenel klè, dosye fini. Èske Fransèn Moreau se w konnen? Wi, monchè, kiyès ki Elbe k la? Elbe se moun kiyès? Men Fransèn Moreau gen pèsonalite epi sove tou? Ki pa gen pèsonalite w ap eksplike manti. Pa gen okenn moun ki gen pèsonalite anndan estrikti leta a. Men verite m ba w. Depi yon nèg ka pran kouraj antre nan leta sa a. Bon, m pran angajman pou m di l aswè a la. Yon nèg ki onèt p ap antre la a. Pou nan gouvènman pouvwa sa a. Paske tout o depa l ap di tèt li kyèt. Men m pa gen anyen m pral fè la. Gen nèg a konnen li pa pral fè anyen. Non, yon polisye pa nan pouvwa. Non, quand je te parle d'un policier, non, m ap pale w de pòs politik. Ok. Être directeur de la dcpj se yon pòs politik ke l ye. Menm si nèg la ap pale w de teknik, e pa vre. M pral ba w egzanp. Elbe ka rezoud sa la. Mwen sonje lè Jovenel Moïse ap chwazi direktè jeneral, gen de moun ki te di l, misye p ap kapab non. W ap pale de kiyès? De Léon. Ok. Paske kisa k pase? Se yon bagay ki pouri nan men nou la. Malerezman pa gen moun ki pran konsyans pou korije l. Kite m di w Facebook nan gwo pwoblèm la a, paske gen gwo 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 temwanyaj k ap fèt sou Facebook, e bagay sa a, hey, antrepriz la riske gen gwo gwo difikilte. Frances Haugen te pran lapawòl devan yon komite palman britanik la jodi a k ap travay sou yon pwojè lwa pou pwoteje moun sou entènèt la. Facebook never set out. Li di Facebook pa t janm fikse kòm priyorite kontni ki kreye divizyon, se te tou senpleman yon konsekans siplemantè lòt politik li t ap pouswiv yo. Youn nan rezon mwen deside pibliye enfòmasyon sa a se paske mwen gen anpil kè sote pou sosyete a, pou sa k ap pase nan rejyon Sid la, epi sou entèraksyon ant chwa Facebook ap fè yo ak sosyete a an jeneral. Madan Haugen di pdg Facebook la te okouran de pwoblèm sa a. Mark Zuckerberg put out a white paper in Li di Mark Zuckerberg pibliye yon dokiman an 2018 ki di se yon danje pou evalye popilarite yon mesaj pa rapò ak kantite kòmantè li soulve, amwenske ou kapab wetire kòmantè ki mechan yo, e kijan ou te wè l, yo rive wetire sèlman 3% kòmantè sa yo. Ofèt, yo rive wetire mwens ke 1% mesaj ki ankouraje moun komèt zak vyolans. Ofèt, kalite klasman sa a priyorize mesaj sa yo. Mwen gen anpil kè sote ke yo pa envesti ase lajan pou sit nan lang etranje yo, malgre ke yo vle fè piblik la konprann ke se lekontrè. Donk, lè Facebook di li gen moun k ap travay nan 50 lang, reyalite a se ke se yon ti pousantaj resous sèlman ke Facebook devwe a lang sa yo, konpare ak sa li rezève pou angle. Men Monica Bickert, ki jere politik global Facebook la, demanti akizasyon an. We do not and we have not. Li di nou pa priyorize entèraksyon olye de sekirite. M ap travay pou konpayi sa a depi plis pase 9 an. Mwen gen timoun, mwen te yon avoka anvan sa, e mwen t ap travay sou krim. Mwen te travay sou sekirite timoun pandan plis pase 10 an. Mwen ka di w mwen pa t ap travay pou konpayi sa a si nou pa t fikse sekirite kòm priyorite. Nan Lond, Madan Haugen di lè a rive pou pase alaksyon. Se poutèt sa li deside leve vwa li. And I came forward now because now is the most critical time to act. Li di mwen deside pale kounye a paske nou rive nan yon moman kritik. Lè nou wè bagay tankou yon fuit petwòl nan lanmè a, sa pa rann li pi difisil pou kontwole sa konpayi petwòl yo ap fè. Men kounye a, echèk Facebook nan domèn sa a rann li pi difisil pou kontwole sa Facebook ap fè. Komite Palman Britanik la pwopoze pou enpoze amann avèk lòt gwo penalite sou konpayi ki pa limite konvèsasyon sa yo oubyen efase yo tout bon sou entènèt la. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington.